dezòd, m poze m, m pap fè twòp dezòd. Moun ap ede mande fanm engra, fanm engra. M pa, bon, mizik sa, se yon mizik m fè a Bedjine, e moun ap mande la, wi. E mizik sa rele Engra. Walkie, walkie. Yon majiko pa yon jwèt. Bit kanaval la tande a la se. Bon, li di m renmen lè w ap danse. Nèg Miragwàn konn danse vre. Antouka, ane sa, jan m te wè bagay yo ye la, jan konjonkti politik la, kriz politik la te ye, m pa t. Natirèlman, bagay kanaval, enstabilite politik, touman, kriz, gè, tout bagay nèt. Sa vin rann ke bagay yo pa posib, men ane sa, si te gen kanaval, m kwè ke atis la yo t ap simen chanpyon. Epi, moun k ap mande pou Bedjine yo, Bedjine lakay li, m panse ke konnen fò fanm fè mekòp, fòk yo ranje cheve yo, fò yo penyen woule de bò. Ane l ap fè kò l bèl pou pita. Ebyen, m te pase la, m te di nou konsa ke m la, m ap tann tout moun, e di Majiko m ap rele l polis pou li wi atis. M ap di Majiko sa, mwen se bon bagay. Nou wè nan mwen renmen mizik ou yo mèsi. Mwen anvi wè w de fas mesaj. M pa gen pwoblèm, m nenpòt okazyon kote m ap jwe. Yon Majiko se yon foul. Bon bagay. M pap baw manti, fè yon ti pale ak fanatik yo. Love you Fedna mezanmi bon bagay. Mezanmi m dezole, m dezole, m dezole, m dezole, m dezole, m dezole. On moun ki te rele m la. Ki te rele m. Mwen m lakay mwen m nan studio m la e jan nap gade a se nan studio m ye. Pa vin pase m misye non pase m misye non pa la misye. Men li gen tale, li gen tale. Oh. Ye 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 ye. Sa kap fèt? Wi la. Banm rele l. Sa misye di la menm? Li di nèg yo e 1400 dola yo ba li, yo di pa gen papye ki siyen, ya voye rès la demen. Nan live toujou? Non monchè, nèg yo pa ka M nan live wi, nèg yo pa ka. Ou kite m pale bagay la nan live la. Non, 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 non. Li pa, m ap rele ok. Aprè live m ap rele, li pa di se sa m te gen. E 70 pousan li ye. Nèg yo pa banm menm, nèg yo pa menm bay 40 pousan non. N ap brase lari a, n ap brase! Reklam pa konsa. N ap brase! N ap fè kòb! N ap brase zanmi! Reklam pa fèt konsa. Wi, gade, gade, n ap brase, n ap woule de bò. Pase lè n mouri, nou p ap fè kèt pou n fè antèman nou. Lè n mouri, m gon bèl atis avè m la ki se Konstan. A monchè Konstan, depi kilè? Konstan kouri. M ap pran taksi m vini. Ebyen m kite nou la, m pral ale. M renmen nou anpil. E ane sa jan m di nou an si te gen kanaval, si te gen kanaval. Mete soutyen anlè, mete de pye anlè, mete tchatcha anlè. Konstan di sa dous wi. Sa dous wi. Bon mwen menm ane sa e m regrèt enfiniman gen enstabilite politik e bagay ap mal mache. Si te gen kanaval nou ta pral leve kouwòn nan Pòdepè ou konprann, nou ta pral pran l e pou tout respè m gen pou Rockfam e lakay li, m panse ke nou ta pral fè yon gwo bagay nan Pòdepè. M panse yo t ap ba n cha kanmenm. E pa Madiko? Nou t ap jwenn cha paske pèp la ta pral rele dèyè komite a si atis yo a pa jwenn cha yo pa prale nan kanaval. Si atis yo a pa jwenn cha, se gen kanaval cha nan menm klè. E mwen renmen nou anpil, m ale yon lòt fwa pou yon pi bèl live. Epi rete branche. Bon bagay, move move, m renmen nou anpil. Kite mesaj la. N ap tou di moun yo le 6 m ap Pòdepè e nan lycée Notre Dame de Lourdes. E yon bèl fèt. Paske se okazyon fèt Notre Dame ke li ye. E nou pral byen pase. Bedjine ap la, Kadilak ap la. Epi n ap di moun yo le 30 m ap Gonayiv. E 16, demen 16 la m ap Taba, e m ap Taba nan LEM, yes. Dimanch m ap Okap. Moun Okap yo nan Flux Hotel rete branche ap gon Kadilak Bedjine k ap vini an raj. Epi n ap di tout moun yo la tou, e 12 fevriye Fondènèg, e n ap di tout moun yo n ap vini an foul, an chè e an os. Mwen renmen nou anpil. Pou yon pi bèl live, mèsi pou sipò nou. E pou Kim te marye a gentan fè 6 milyon view, ann sipòte l toujou, paske nou bezwen pou m gen 40 milyon.